Pouki pafwa yon fanm ka ansent aprè yon rapò seksyèl epi pafwa li pa ansent? Premye bagay pou nou konprann, se pa yon kesyon de chans. Sa gen pou wè ak sik règ fanm nan. Sa nou rele an lang fransè le cycle menstruel la. Daprè lasyans, kò yon fanm mache tankou yon òlòj biyolojik. An mwayèn, sik lan dire 28 jou, men li ka 26, 30, oswa plis. Kò chak fanm reyaji yon fason diferan. Nan mitan sik la, gen yon moman enpòtan yo rele ovilasyon. Se lè sa a, yon ovil soti nan ovè fi a epi ovil sa pare pou l fekonde. Se pandan menm peryòd sa a oubyen kèk jou anvan ovilasyon an, fi a gen plis posibilite pou l ansent. Kounye a, w ap di tèt ou, pouki nan yon rapò seksyèl menm kèk jou anvan ovilasyon an, fi an ka ansent? Ebyen, repons lan trè senp. Se paske espèm yon gason ka rete viv andedan kò yon fanm jiska 5 jou. Sa vle di, si gen yon rapò kèk jou anvan ovilasyon an, espèm yo ka rete tann ovil la soti. Men atansyon, kontrèman ak espèm lan, ovil la li menm, li pa viv lontan. Li dire anviwon 12 a 24 èdtan sèlman. Apre sa, si li pa fekonde, li disparèt. Epi sa w tande a, no gwosès. Se poutèt sa, gen yon peryòd yo rele peryòd fètil, gen yon lòt moman kote posibilite gwosès la ba anpil. Men ti medam, pa gen okenn peryòd ki 100 pou 100 san risk si pa gen pwoteksyon. Estrès, emosyon, maladi, chanjman òmon, tout bagay sa yo ka chanje peryòd ovilasyon an. Kidonk, menm ou menm ki panse ou konnen sik ovilasyon ou sou tèt dwèt ou, ou ka twonpe. Donk, si ou poko vle ansent, fè bagay ak kapòt, fè planing, oubyen itilize yon lòt metòd ki pi si. Kò yon moun se yon bagay ki presi, men li pa yon materyèl ou ka pwograme jan w vle. Pa bliye nan Pouki, nou poze vrè kesyon yo e nou bay vrè repons yo. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l, abòne epi kite yon kòmantè di nou ki ide de pouki ou ta renmen konnen.